Yeah, bòs, non? Sa gen la, bòs la? Nèg la, wè. Ou mèt pran sa mwen an atandan, moute ansanm avè l. Men konsa? M ap vin pran sa, pran sa kounya la. Gade, se salopri. Let's go. E, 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 ki manman baz? E, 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 talè, e, tann, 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 moute ansanm avè l. Salut tout moun, se Robin Paul, mwen sòti nan Deux Visye. Bonswa tout moun, mwen rele Nicole Jean ki jwe nan Deux Visye. Bonswa tout moun, mwen rele Gaël Gaube ki jwe nan Deux Visye. Bonswa tout moun, mwen se Kertus Raphaël, mwen jwe nan Deux Visye. Karaktè mwen jwe nan Deux Visye a, se te jèn demwazèl ki te kwè nan lanmou anpil. Epi l al pran konsèy nan men sè l lan, ti sè l lan, epi li fè yon lòt direksyon. Cheri, sa w gen la? M pa gen anyen. M ap pale ansanm avè w, mete tèt ou jis lòt bò. M pa santi m byen. Li vin rankontre avèk yon jennonm epi l vin marye avè l pou lajan. Mezanmi, kòman Sisi fè de jan de bagay sa yo? Mwen m pa kapab. M pa kapab pa renmen yon moun pou m pwopoze m avè w pou lajan. Sa pa fè dwat. Men Bondye ki nan syèl la k ap gade m nan, li p ap dakò sa. An non monchè, kòm li te gentan ban m machin nan, m ap pran machin nan. Men aprè sa, depi l ban m yon bagay ankò, m p ap pran l nan men l. Paske m pa renmen l vre. M pa renmen l. Yon bon ti. Ooh cheri, m gon bon nouvèl pou ou doudou. Ou wè apèl sa m fenk resevwa la? Wi. Panse kiyès ki moun ki fenk sot rele m la? Ou sonje dènyèman kay nou t al vizite a, gwo chato ke w te renmen anpil la? Ou moun sa yo fenk rele m la, yo di konsa kòm m te parye sou li a, m jwenn kay la, gwo chato a nou genyen l cheri, m pral viv nan gwo kay sa cheri. Manti. Oh cheri, m tèlman kontan. Pa ka ret tann pou nou ouvè kay sa cheri. Men de tout fason, m tèlman kontan la cheri. Men cheri, pale ansanm avè m non. Di m pawòl ou ta pral di m talè a non. Ou te di ou te gon pawòl pou te di m doudou. Ki pawòl? Ou te di m talè ou te gon pawòl pou di m sa e nan ou pa t kontan cheri. Oh, m pa sonje. Kisa ke, pale, ou pa sonje? Oh, m sonje kounya. Kisa, kisa cheri, pale ansanm avè m, m pa ka ret tann, di m, di m cheri. M te gen pou m te di w. M renmen w anpil! Wi! Mwen vle fè tout lavi m avè w, m renmen w, m renmen w, m renmen w. Wi, wòl sa ke mwen te jwe nan Les Serviciers se moun sa, mesye sa ki te tankou vin gen anpil kòb la, ke l te vin rankontre ansanm avèk Robin, ke l panse Robin te renmen l pou paske pou lanmou. Ou vle kenbe sa pou mwen tou Sisi? Pye l rèd, se tout bagay li. Vrèman renmen l pou lanmou vre, se pou lajan ke l te renmen ansanm avè l. So sa se youn nan, sa se wòl sa ke m te jwe nan Les Serviciers. Manman m la fenk antre m la. Ou wè fi sa fè anpil sakrifis pou li a. Li fèk sot voye vòlè tiye m la. Kisa? Wi, epi sa fè pi mal la. M toujou renmen l toujou. Kisa? Manman bagay la fè m mal, manman l fè m mal. Kisa? Bagay la m pa ka kwè bagay sa. M pa ka kwè bagay sa. Enbesil! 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 Bon, wòl pa m mwen te jwe nan Deux Sœurs Vicieuses, se te ti sè Robin. Jan w tande l lan. E Bondye fè m te gentan move vin la, sa w di m la, 1 milyon dola? 1 milyon dola pitit, konn sa k pi bèl lan? Sa k pi bèl? Li di m konsa, nenpòt ti pwoblèm li genyen, depi l mouri, tout bagay sou non m. Depi l mouri tout bagay sou non l? Tout bagay sou non m pitit. Jis kilè l ap mouri? Bon, e si w mouri avan l? Sa w di la? M pa kwè Bondye ka kite mwen mouri avan l. Mwen te jwe nan tèt li, se pa rapò avèk tout sa m te di l yo ki te fè tout bagay te vin tèt anba, ki fè tout bagay te vin gate, maryaj te gate. M gon ide. Ki ide sa a? Fòk misye mouri. Bon sa pa sa w di Sisi? A monchè oh! Bondye kreye moun pou mouri wi, fò w vin sou latè fò w mouri wi. Sa w ap di la? Kòman si l mouri se yon pwoblèm li ye? Se vre, vre. Se vre sa w di a. Fò l mouri kanmenm, pa vre? Tout moun ki la pou viv. Wi, tout moun la pou mouri, pou viv. Wi. Epi tou, aswè a detan l ap dòmi, w ap peze kou l a yon zorye. Se mwen menm ki bandi a. Se mwen menm medam yo te bay kòb pou yo te fè travay la pou yo. Woy! Fè, fèmen bèk ou! Ki moun ou ye? Fèmen bèk ou! Ki moun ou ye? W ap eseye konn ki moun mwen ye. W ap konn ou annafè? Mwen m pa annafè non! Men jodi a, jodi a, m tiye w jodi a. M pwofite di nou yon gran mèsi pou tout like epi tout kòmantè ke nou fè sou YouTube, sa se yon bagay ki sinifye anpil pou nou menm. Sa se youn nan rezon ki fè ke nou mete nou an pozisyon jis pou nou kapab di nou mèsi e se pou nou menm ke nou ap kontinye. E n ap pwofite di nou tou yon gran mèsi pou tout like yo nou ba nou avèk bèl kòmantè yo, nou vrèman apresye sa e nou ba nou plis fòs ak kouraj pou nou kontinye fè nimewo 2 an. M si tèlman apresye tout Tout kouraj nou ban mwen an, m pral kontinye travay pi di e sa fè de Sen Visye nimewo 2 pral vini talè, an aprè nou pral vini avèk yon fim ki rele Fè m Konfyans, aprè sa m ap kontinye wè ki bon travay m ka pote pou nou. Ebyen ok dakò, mèsi anpil pou tout sipò nou epi n ap rewè ankò byen Mwen di nou 10 000 mèsi, pa bliye like, comment, subscribe. Bye. Pase mizè, woy, n ap pase mizè, o wi, n ap pase mizè. N ap pase mizè, woy, n ap pase mizè, o wi, n ap pa. Sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Ban m chèn ki nan kou la. Ban m chèn ki nan kou la. Ban m chèn ki nan kou la. Sa chè, wi. Fwen, fwen. Wi, sa e ti kòb manje nou. Sa e ti kòb pa m pou manje tou. Wi, mezanmi, fè pa nou, fè pa nou. Bann vòlè. Ay, sou. Love.